detwi nou. Mesye, ann antann nou. Kòman dife a fè pran? Mwen m ap di nou kòman li fè pran anvan yo di se dechoukaj nou ta fè nou rale zam sou chofè a etanke bandi. Chofè a ap leve kouri soti depi anwo. Lè li tonbe, machin nan tonbe la, e sa k fè li kraze bout sa? Mande yo si yo fè yon ankèt y ap wè sa m ap di a. Lè, nou konnen yo gen kapasite pou sa. Lè li tonbe la a, ki te ka glise rive jiske la a? Se paske li kore la o ki koz li gon frenaj ki fè li kanpe la a. Kounye a gaz la vin flite. Men ak yon sitiyasyon peyi sa jan nèg yo kreye sistèm nan, ki moun an Ayiti ki pa akwo a gaz? Ki moun k ap wè gaz ki p ap anvi pran gaz? Paske gen gaz vle di gen richès an Ayiti. Tout moun soti, y ap pran gaz. Lè m soti la, m di moun yo tranbleman de tè. Chofè machin nan soti. M sot ak gran nonm an boksè. Chofè machin nan soti, li di non yon aksidan li fè. On limyè rechajab ki nan men m, miche pran li. Li retounen antre anndan machin nan ak on nèg. Lè l rantre anndan machin nan, m swiv li. M di, o, e pa l bay sant gaz. Miche di yon machin gaz li ye. M di, mesye la pral pete. Nou pa wè sa k te rive, nèg yo te kanpe la a, epi moun ap kòmanse ap fè yon bagay, y ap evakye, moun ap kouri. Kounye a gaz la kòmanse koule nan kannal yo. Mesye, si nou pran kamera nou desann la a, n ap pase tout anba kannal la gaz la kòmanse pete. Gaz la gaye. Gaz la pran tout perimèt la. Epi lè l tonbe anba kannal la, gon fatra k ap boule jis anba a, mesye. Epi li flanbe gaz la, epi li kòmanse pran dife la, epi li vini la, epi li eklate la. Se la gaz la soti. Si nou panse manti pran kamera, swiv la, vire tout la, n ap wè chemen an. Yon dife ki pete jis anba lòt bò, tout bò lanmè a gaz la pran. M konnen y ap di nou dechoukaj li te ye. Vòlè yo ap chèche yon mwayen, y ap di dechoukaj li te ye, pou yo fè lajan, pou yo di kòman moun nan zòn sa se bandi nou ye. Yo trete nou tankou chyen, menm dlo yo vin ake yo k vale ankò. Yo k vale dlo a la. Tankou pat gen timoun pat gen anyen, nèg yo pa fè anyen serye. Nan lakwa wouj la, ou wè timoun yo m sot montre w la, imajine a inè di maten yon ti bebe ki poko gen 1 an, ki soti anba lanmè a pou yon dife, poumon l plen gaz kabòn, epi pou lè l monte anlè a la, lè l remonte anlè a la, ou fin ak yon dlo nan jèy la, ou bwè l. Lè w fin bwè ankò, ou ta vin ak yon ti bagay, menm yon ti tanperati w ta pran pou bout w ap fè yon bagay, ou kanpe la asiste w, epi rad lakwa wouj sou ou, sa w ap fè la a? E vòlè sa ye! Vòlè ye! Se vòlè sa ye! M pa renmn l ap di w.